Dega! Sa w ap di konsa menm? Mon amour! Jessie! Kounye a w bezwen al kay Jessie, konsa w pral kay Jessie, tande. Ah, mon amour! Mouah! Mande m padon? Ou vin mande m kouche yon twazyèm fwa ankò oubyen ou vin mande m padon? Mwen vin mande w yon dènye eksplikasyon. Paske nan dènye moman yo la, m pa konprann mwen ditou. Se youn nan rezon m mache ak tout bèg mwen. Mwen vle pou ban m yon eksplikasyon pou rive kay Jessie. Paske dènye moman yo, se sèlman Jessie m ap reve. Papa byen, Jan, yon nan Jodi a ke m ap mare misye nan pye kokoye. Se pou l vin isi a tou vivan. Ou raple w, tou dènyeman, lè w te lakay la matant mwen te parèt la, se pa de pale sa pa fè. Yo menm arive di y ap fèmen kay la pou yo voye m andeyò. Tout sa yo se pou ou Alex. M ba w kè m, m ba w lanmou, m ba w love, m ba w tout sa w bezwen. Kisa m pa ba ou? Ann swiv. Abòne. Like! Kòmante. Pataje. Se sèl mwayen pou nou kapab ede fanmi sa avanse. Paske m kòmanse aprann anpil bagay. Pou mwen menm, baz yon relasyon se sajès, onètete, dinite. Imajine w inik frè m, patnè m, si w ap trete l konsa, èske w panse w p ap fè m sa tou si Dye vle? Cheri, ou gen kran w ap vin pale m de Stanley, m panse w te gen tèt wi. Lanmou, sajès, dinite, tèt cho la, li nan sa yo tou? Frè m lan tèt cho a? Tou. M pa gen pwoblèm ansanm avè tèt cho la. S on sèl bagay. Pale l pou mwen, di l pa mete pye devan pòt kay matant mwen an. Cheri, tanpri. Talè. Michou, kisa w vin fè la a? Michou cheri. De ki cheri w ap pale la a? Ou wè sa m t ap di w talè a? Epi w ap pale de dinite, respè nan lanmou? E ou menm jennonm sa a? M pa di w nou pa gen kote pou nou kwoke w nan fanmiy lan? E ou menm, Michou, pase w lakay! Ey jenn fanm, kanpe sou pye w! Apèn ou sot ap kriye pou lanmou la, kote w ap di m pase m lakay? An, se de chans ou te vini la. Mache lakay! Menm sa m sot ap pale w la, sa enpòtan anpil lè w gen respè pou mwen. De ki fout respè w ap pale m la? Mache lakay!